Les salauds ont mis le feu à mon paradis. Les salauds ont mis le feu au paradis. Ces salauds ont mis le feu à mon paradis. Les salauds ont mis le feu au paradis. Journaliste pyromane, politicien Bonswa, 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 tout moun k ap swiv nou. E sa fè lontan ke nou pa wè. Ebyen, te gen yon ti pwoblèm teknik ke nou t ap aranje. Ebyen, nou retounen ankò, se zanmi pa w, Milor Jovenès. Ebyen, nou konnen ti koze vwa jenès la. Ebyen, nou retounen ankò avèk ti koze vwa jenès la. E ou menm ki gen lontan ke ou pa tande nou, e te gen yon ti pwoblèm teknik ke nou t ap aranje. Ebyen, nou retounen ankò ansanm avèk ou e pou nou diskite de sa k ap pase nan peyi a. Nou pa ka kite yon peyi e peyi a kraze nan men nou. Nou mèt di peyi a kraze nan men nou, men n ap di lajenès e nou pa kapab rete inapèsi san nou pa di anyen, san nou pa mete men, san nou pa di yon mo pou nou rete ap gade peyi a k ap depafini. E n ap salye Leson k ap swiv nou, e Panchito Vegas k ap swiv nou, e zanmi pa nou. E n ap pwofite tou di w tou e salye ajans lan ki se Cogesto. E ajans sa ou menm ki ta vle mete yon viza dominiken, ou menm ki ta vle vwayaje avèk e Cogesto, e ou ta vle al Sendomeng, ou ta vle ale Kiba, yo fè vwayaj touristik tou. N ap salye Leson, Lagè Leson k ap swiv nou. Peyizan pa nou, moun Benè, zanmi pa nou. E nou gen Panchito Vegas, les frères Vegas k ap swiv nou. E avoka yo k ap swiv nou la tou, se de avoka k ap swiv nou. E yo gen yon ajans tou, e Cogesto. Ou menm ki ta bezwen mete yon viza, ou kapab kontakte yo, se Cogesto, li Sendomeng, e li an Ayiti. Ebyen nou pral fè ti koze ansanm avèk ou apremidi a, nou konnen se zanmi pa w Milor Jovenès. Nou toujou fè ti pale sa sou kesyon e sa k ap pase an Ayiti, e sa k ap pase nou pa kapab rete inapèsi san nou pa di anyen, e san nou pa e pale sou sa k ap pase nan peyi a. Ebyen nou pral fè yon ti koze apremidi a ansanm avèk ou sou sa k ap pase sitou E nou wè ke kote e n ap salye frè pa nou Milor e Baby k ap swiv nou. Ebyen wi anfòm e Leson m kontan avèk ou nan kay la. Ebyen n ap mande w pataje e live la pou nou kapab kòmanse, pou nou kapab fè ti pale ansanm avèk ou sitou sa k ap k ap pase nan Kwadèboukè, k ap pase Santo, sa k ap pase Kwadèmisyon, sa k ap pase, nou te kapab di nan zòn, nan plenn nan, sa k ap pase la kote gen 2 kan bandi yo, yo ap, nou kapab di gen yon gè antre yo menm la, antre gang Chen Mechan e 400 Mawozo, ebyen bagay sa bay anpil pwoblèm, e kote gen anpil moun ki kòmanse kite kay lakay yo, e ki kite lakay yo, n ap mande w pataje live sa sou yon gwoup, pataje l avèk zanmi w, ebyen, e kote bagay sa kòmanse bay anpil pwoblèm, gen anpil moun ki kòmanse kite kay yo, e depi dimanch pase, kote anpil katouch ap tire antre 2 gang sa yo, 400 mawozo, paske 400 mawozo li menm ki vle pran a, ki vle pran teritwa, sa vle di agrandi teritwa pase an Ayiti, se sa nou wè, paske se gang kounya ki okipe tout katye, ki okipe tout kote, ebyen, gang sa yo, 400 mawozo, ebyen antre nan gè avèk gang Chen Mechan, li menm ki okipe. nou te kapab di ki okipe Sat, ki okipe Santo, ki okipe zòn Kwadèmisyon, ebyen, gang 400 Mawozo menm ki okipe bò kote pa yo Kwadèboukè sou, e ki okipe sou zòn, e sou okipe lòt zòn sa yo, ebyen, gon gè antre 2 kan sa yo, ebyen, kote lapolis pa kapab fè anyen paske se 2 gang yo k ap goumen. Nou salye Oscanie Fleurante k ap swiv nou, e peyizan nou, e Benè, e zanmi sa yo se peyizan nou, e yo soti Benè ansanm avèk nou. N ap mande w pataje live la kote nou pral fè ti pale, ti koze ansanm paske nou pa kapab rete pou nou kite yon peyi ap deperi konsa nou menm lajenès. Ebyen, emisyon sa, ti ribrik sa nou batize l, nou rele l, e Ti koze vwa jenès la. N ap salye Pouchon tou e fanmi nou k ap swiv nou tou, zanmi nou k ap swiv nou. Mezanmi, ebyen nou pral fè yon ti analiz sou sa k ap pase e nan kapital la la nou kapab di sa k ap pase la nan Kwadèboukè. Ebyen bagay yo grav, bagay yo grav. N ap salye ke e n ap salye ke Keyou e Danje zanmi pa nou k ap swiv nou tou. Ebyen bagay yo grav, bagay yo grav, ensekirite an Ayiti se yon pwoblèm, se yon pwoblèm n ap mande w pataje l. E mèsi Keyou e Danje k ap swiv nou ki pataje, k ap pataje avèk zanmi l yo. Ebyen nou pa kapab kite peyi a deperi nou menm lajenès, se nou menm ki pou e mete men, se nou menm ki pou e konnen kòman pou nou gade kisa nou kapab fè, pase nou rive nan yon moman la nou gade politisyen yo, yo enkapab, nou kapab gade, e nou te kapab gade n ap di lapolis, DG lapolis la enkapab, yo pa kapab pase jan bagay la ye la, e jan koze a ye la kote se bandi k ap fè lapli e le bon tan, ebyen bagay la li grav pou nou, grav pou nou, se yon wont lè w ap gade kòman Ayiti jounen jodi a li nan eta l tonbe e w ap gade zafè jenès la, pa gen sa ankò, pa gen sa, enstitisyon yo pa gen sa ankò, zafè etik la, nou te konn wè kilti ou te kapab di mès nou sa nou te konn konsidere pou n ki fè yon pèp, ebyen pa gen bagay sa, n ap salye Marie e Joseph, kouzin nou k ap swiv nou. Ebyen bagay la li grav jounen jodi a w ap gade moun yo ap kite kay yo, e moun yo ap kite kay yo, se bagay ki vrèman tris lè w ap gade jèn e timoun k ap kite lakay yo e ki prale k ap kite zòn nan, pase bandi li achte peyi a nan men nou, bandi ap zam pran peyi a nan men nou, pase DG lapolis la pa kapab fè anyen. Nou kapab di lapolis gen chaje avèk komisari nou kapab di, w ap gade lapolis ap travèse, e bandi ap travèse katye, tonbe nan lòt katye, pou yo al, pou yo ap atake, youn ap atake lòt. Ebyen, li ta yon kote nou te kapab di se byen vrèman lè youn ap atake lòt. Ou te kapab wè, e nou te kapab wè sa t rele youn te ka tiye lòt. Men, e inosan k ap mouri ki nan zòn yo menm? E timoun ki nan zòn yo? E moun ki malad yo k nan zòn nan menm? N ap salye Linda k ap swiv nou, e Michel k ap swiv nou, e lòt moun k ap swiv nou. Ebyen nou menm lajenès nou pa kapab rete pou nou rete inapèsi pou nou ap kite bagay sa yo nou pa di anyen. Kote lapolis demisyone. DG lapolis la si w pa kapab se di w pa kapab pase jan peyi a ye a nou rive nan yon moman nou pa wè pèsòn pa wè kote espwa ye. Ou pa wè kote pou fann. Si w pa kapab se di w pa kapab. Men Ayisyen fò nou rive yon moman pou nou gen konsyans. Kijan fè nou pa gen konsyans nou menm Ayisyen, mwen menm tou m se Ayisyen, m pa renmen repete sa. Men fò nou gen konsyans pou nou di ke mwen menm, mwen enkapab, mwen pa kapab. Mwen rive nan yon sitiyasyon m pa kapab, mwen remèt demisyon, mwen di non m pa kapab. Fòk nou kapab rive nan yon dimansyon pou nou di n pa kapab. Pase, lòske bandi ap tire nan yon zòn kote w ap gade, gen moun ki ka kouche lakay yo. Moun nan resevwa katouch. Pase zam sa yo m ap gade, se zam frann fann fwa. De zam ki ka pete mi, ka pete blòk, ki kapab pran moun nan pandan l dòmi lakay li. E sitou dimanch lan, dimanch pase a, Moun ki pral legliz. Moun ki pral legliz, moun k ap sot legliz, timoun k ap sot legliz, granmoun k ap sot legliz. E bagay sa, ou vin frape sou anbiskad sa, ou vin frape sou gè sa, kote de kan bandi ap goumen, e kisa k pral pase la? La, anpil moun kapab viktim. Pase bilan, lapolis poko bay bilan, nou poko konnen. E kounye a la w ap gade zòn sa a la kounye a la, sa k pral pase la, moun yo pral kite zòn nan. Gen kote la kounye a tout magazen fèmen, tout ti boutik ki nan zòn nan kote moun yo te ka al achte dlo trete pou yo bwè, yo p ap kapab al achte dlo trete pase tout moun ret lakay yo, yo nan prizon lakay yo. Tout sitwayen nan prizon lakay yo. Mezanmi, èske se peyi nou ap fè? Se di nou pa kapab. DG lapolis la di w pa kapab, Ariel Henry. Kounye a sa pral fè ou gen 9 mwa ap avanse ke ou nan tèt yon peyi. Ou nan tèt peyi a. Se di w pa kapab. Lè w ap soti, w ap soti la tèt wot. Sa vle di w ap soti la tèt wot. Sa fè w yon òm, sa fè w yon moun. Se di w pa kapab. Se sa Ayisyen an pa gen lakay li. Li pa ap janm di w ke l pa kapab. Menm si l te wè peyi a pral peri, men l pa ap janm di w l pa kapab. Di w pa kapab. Se pa wè kontante de privilèj ke pouvwa a ba ou, privilèj pouvwa a ba ou, lajan ke w ap, lajan ou genyen, ke leta ap peye w, vwayaj ou, kat telefòn, nou te kapab di vwayaj ou chak lè w vwayaje PDM ou, se pa sa pou kontante, men fòk ou wè pèp la tou ki nan ensekirite, pèp la ki nan mizè, pèp la ki pa konn kiyès pou l rele. Pase moun nan ap soti la se kòmsi li pa konnen si l ap antre. Moun nan soti la, li pa konn kilè l ap antre, pase si pandan l soti a la, li pa konnen si gè a deklare, bandi ap goumen avèk bandi, pase yo dèyè plis teritwa, youn dèyè okipe plis teritwa. Mezanmi, èske se peyi nou ap fè? Poukisa nou pa gen konsyans mezanmi? Ariel Henry, DG lapolis la, fòk nou gen konsyans, di nou ke m pa kapab, m remèt demisyon. Se senp, di m pa kapab. Di m pa kapab nan sa m wè la m pa kapab, pase sa k ap pase nan peyi la. Lòske se pa Matisan, lòske se pa Matisan, men kounye a w wè kisa k ap pase, se Kwa dè misyon la li moun pa kapab viv ladann la. Gen moun la bezwen, ki bezwen ki lakay yo, yo kache lakay yo. Menm soti yo pa ka soti al achte. E moun sa yo, ki sa yo pral di? Sa leta ayisyen di de moun sa yo? Pase moun nan fòk li al achte dlo pou bwè, dlo trete. Fòk yo al fè yon ti makèt pou yo met lakay yo. Si moun sa yo pat gentan fè makèt lakay yo, Kisa kisa yap manje kounya la moun nan kache. Esizem entènèt la ap bay ti pwoblèm ebyen moun sa yo ki lakay yo a ebyen leta ayisyen ou pa wè pa gen anyen ki fèt bò kote lapolis ou pa tande anyen ki fèt wap gade menm bagay yo wap gade sa kap pase la se bandi ki ap fè ki sèl kòk chante se li menm ki pou se bandi ki pou. Se bandi k pou di w, jodi a li bay yon trèv, a vle di tout moun kapab soti. Epi l di w demen si te vle tout bagay rekòmanse ankò wè bandi pran lari a se yo menm k ap dirije. Ebyen poukisa, pou sa Ariel Henry ap fè nan tèt peyi a? Sa w ap fè nan. Esize m entènèt la ap bay pwoblèm, entènèt la ap bay pwoblèm. Mezanmi bagay yo grav, bagay yo grav. W ap gade Ayiti li menm, olye l pwogrese, olye l avanse, w ap gade Repiblik Dominikèn kote bèl bagay k ap fèt, moun yo ap fè peyi, moun yo ap fè peyi, moun yo ap met sekirite nan peyi yo, men nou menm, se dèyè n ap tounen, de jou an jou n ap tounen dèyè. Kiyès k ap vin envesti nan yon peyi kote t gen ensekirite? Kiyès k ap vin envesti? Kiyès k ap pran risk pou l vin envesti yon lajan l genyen la pou l vin fè yon, pou m te kapab di vin fè yon otèl? Kiyès k ap vini ann Ayiti la pou l di ke monchè, jan m wè peyi a se ladan l mwen te ye, m t ap viv Ozetazini, bon m vle vin pase vyeyès mwen, e ti granmoun mwen, m fin travay nèt Ozetazini, m pa kapab ankò. M fin travay Lafrans, m pa kapab ankò, men m vle vin pase vyeyès mwen nan peyi a. Ebyen, ki kote l pral pase l la menm? Ki kote? Nan ki peyi? Nan ki peyi? On peyi w ap gade yon bagay, yon deblozay pete. Yon deblozay pete, ou tande yon deblozay pete. Èske sa se vi li ye? Èske sa se vi li ye mezanmi? Kote dwa de lòm? Kote dwa de lòm? Èske moun kapab viv nan eta sa? Eskize m entènèt la ap bay pwoblèm. Mezanmi bagay la grav li grav. Yon moun ki riske viv an Ayiti mezanmi se moun nan gen kè anpil. Se paske moun nan gen anpil lanmou pou peyi l men Ayiti pa ba w okenn anvi pou ret ladan l. E moun. Bagay la grav esize nou entènèt la ap bay pwoblèm entènèt yo ap bay pwoblèm la bon esize nou wi bagay la grav nan komin kwadèboukè bagay la grav bagay la grav bagay yo grav anpil kote anpil moun timoun ap kite zòn nan pase kounya la son lòt pwoblèm la ankò kote moun yo la tout biznis fèmen Tout biznis fèmen, makèt fèmen, pa gen moun ki kapab, tout moun ret lakay yo, pase kote 2 gang sa yo ap goumen la se zam, zam fann fwa, se zam fann fwa ki nan men yo, ebyen gen moun ki kòmanse kite zòn lakay yo, kounye a pou al ka moun, ou pa abitye ak moun nan, malgre w gen zanmi, moun nan ka resevwa w pou yon jou, 2 jou. Men li pap ka resevwa w yon jou, 2 jou, l ap pran w vrèman, li wè w nan pwoblèm, men 2 jou, 3 jou. Men kou w kòmanse 2 semèn lakay moun nan, moun nan ap kòmanse fatige. E la, yon peyi ki ekonomi an desann, moun yo pa gen anyen, ou pa gen kòb, lè w al kay moun nan, fò w manje, fò w bwè, fò w itilize dlo. Mezanmi, e la pwoblèm nan. Li pral grav, li grav, nou rive nan yon faz li grav. Tankou gen moun la ki kòmanse kouri al ka fanmi yo ki Dèlma, fanmi yo ki Petyonvil, fanmi yo ki, nou te kapab di wi, ki Dèlma oubyen pa Dèlma, paske pa gen kote yo ka kouri ankò. Ebyen, ou. Esize m, esize m, entènèt la ap bay pwoblèm. E la se yon lòt pwoblèm ankò, moun yo. Fanm ansent, moun ki malad, gen moun ki malad ankò, se la pwoblèm nan. E leta ayisyen, ou pa janm tande gon operasyon k fèt. Depi lè nou gade polis yo te mouri, nou te kapab gade, te mouri Matisan, nou te kapab di. Eskize nou, entènèt la ap bay pwoblèm, mezanmi. Konpayi yo, nou itilize tout, nou itilize Digicel la, menm pwoblèm nan, nou itilize Natcom, menm piblisite n ap fè pou yo, men se yo menm nou itilize. Mezanmi, esize nou, entènèt la ap bay pwoblèm, pwoblèm pi rèd. E bon,